Que la mémoire de Joseph Hercule Juliot demeure vivante à travers tout ce qu'il a semé. Écoutons à présent la biographie par deux de ses enfants, Erlo et Ermol Juliot, suivis des mots de remerciement. Une lettre à mon père. Papa, ou plutôt pasteur, comme je t'ai toujours appelé, comme tous mes frères. Même si nous n'avons pas toujours été proches, je savais au fond de mon cœur que tu m'aimais. Et moi aussi, je t'aimais. Je te respectais et je te portais en moi. L'amour n'a pas toujours besoin de mots, parfois il vit en silence. Tu as été un homme de sacrifice. Tu as travaillé sans relâche pour ta famille, pour l'Église et pour la communauté. Tu as semé dans la terre, tu as semé le savoir dans les esprits et tu as semé la foi dans les cœurs. C'est ce que tu as semé porte aujourd'hui du fruit. Pasteur, tu croyais profondément en l'éducation. Tu voulais toujours que nous allions plus loin, que nous nous élevions plus haut et que nous devenions meilleurs. C'est sur la force de ton travail, de ta discipline et de tes prières que nous sommes debout aujourd'hui. Pasteur, je te dis merci. Merci pour tes sacrifices. Merci pour ta vie. Merci pour l'héritage que tu nous as laissé. Tu disais souvent que personne ne quitte cette terre avant son heure. Aujourd'hui, je me soumets à la volonté de Dieu, car ton heure est venue. Repose en paix, papa. Que la terre te soit légère, que ton âme trouve le repos dans les bras de Dieu. Je t'aime et je te serai éternellement reconnaissant pour tout ce que tu as fait pour nous. Merci. Merci, Erlo. Je pensais qu'il était facile pour moi de parler en son nom. Depuis la fin du mois de novembre, j'ai suivi son statut médical, il y avait des problèmes. Jusqu'à sa mort, même avant sa mort, un dimanche, il a eu une petite attaque cardiaque. Je pensais qu'on était proche de la fin. Là encore, j'étais solide. Jusqu'à hier, j'ai craqué, j'ai pleuré. Pleurer et moi ne vont pas ensemble. Je ne pleure pas. Et quand ça arrive, je peux vous dire que ça veut dire beaucoup. Mon père, en effet, a survécu et vaincu pas mal d'accidents. Cheval kase tèt li, moto kase pye l, machin mouye l. Et après chaque fois, il est toujours debout. Il était un homme de foi. En fait, si la foi avait une forme physique, on pourrait dire qu'il pourrait appeler Hercule. Parce qu'à chaque fois, il savait comment frapper dans la porte. Et il savait, une fois frappé, c'est un échec, il va recommencer. Et le plus souvent, il trouve toujours des résultats. On a beaucoup parlé de l'église, on a beaucoup parlé de l'école ce matin. Mais je peux vous le dire, pou konvansyon an byen pase, tout manm fanmi lan nan chalè. Sa w ap bay, sa w ap fè, eksetera. Pou lekòl la louvri, konbyen timoun w ap pran, konbyen w ap finanse. A chak fwa, se toujou la menm chanson. Mwen ka di n se pa toujou evidan. Ant kat gason kòm pitit e pastè a, dèfwa te konn gen ti friksyon. Dèfwa, on ne comprenait pas trop pourquoi cet acharnement. On ne comprenait pas trop cette passion. Mais comme vous le savez, Il n'y a que les grands hommes qui sont aussi passionnés comme lui. Aussi, il savait aussi fermer les portes avec fracas. Quand il pense qu'il a raison, il frappe et laisse la salle. M sonje yon anekdòt, nou tout te Pòtoprens, bagay yo pa t fasil. Misye wè Kemuel ap fini, Kemuel pako ka jwenn yon ti djòb. M pa konn sa l fè, l jwenn yon ti djòb pou Kemuel. Li di Kemuel, fò w vin Okay vin travay. Kemuel di, non, m p ap vini. Misye fè yon kòlè, l frape pòt la, l ale. Wa degaje w. Efektivman, aprè kèlke jou, Kemuel a pris la bonne décision pou l tounen Okay. On peut voir ce que ça a donné, ce qu'on a aujourd'hui, grâce à cette décision. Jan Elo di l, li te toujou vle sa k pi bon pou nou. Et le plus souvent, quand l'ambition dépassait les moyens, il répondait toujours de façon laconique à cette question. Kote w ap jwenn mwayen pou fè l? M pa konnen non, men l ap fèt kanmenm. Et à chaque fois, c'était toujours la même chanson. Aussi, il a été un homme qui prêchait par l'exemple. Papa m te gen yon ti bibliyotèk, chak maten l leve l fè lekti, li pa t janm di pyès moun pran yon liv pou li. Une fois, en passant devant la bibliothèque, gen yon ti liv ki tonbe, mwen pran l, mwen li l. Et depuis lors, j'ai eu le goût pour la lecture. M ap sonje m t ap viv Pòtoprens, yon lè l vin lakay mwen, l wè m gen yon liv ki t ap pale lè 100 konbyen mwayen pou jere finans pèsonèl ou. Apre 30 minit, misye gentan rive nan petèt santyèm leson an. M di, o, ou gentan rive lwen konsa? Li di, wi, paske gen yon prensip nou pa itilize. M di l, kiyès ladan yo la a? Fòk nou bay 10% dim legliz la. À chaque fois, il trouvait un moyen. Men, papa m tou se yon moun ki te konn bay ti plezi l. E menm lè l te malad, li te toujou ap jere sa l gen pou l jere. M raple m, j'étais encore à Maillard, il était malade, il a été hospitalisé à Bonnefin pour subir une intervention chirurgicale. Tous les jours, il envoyait un message à la radio Lumière. Pa bliye, fòk nou jere lekòl la. Et aussi, il était un grand cultivateur. Je me rappelle qu'il était dans une période de moisson pour un champ de maïs. Li voye yon mesaj pou l di, Sè Lorette, pa kase mayi a semèn sa, kite l pou semèn pwochèn. Bagay sa fè yon chanson pandan yon semèn, tout machin k ap pase k ap rele, Sè Lorette, pa kase mayi a, kite l pou semèn pwochèn. C'est juste pour vous dire, w ap gen pou gen moman difisil, men a chak fwa, fò w konnen moman difisil yo la, fò w vanse, eksetera. Pandan semèn sa, mwen al kay Sè Lorette, mwen wè Sè Lorette lonje m yon anvlòp. M di, a, pastè a genlè te kite yon bagay mwen m kite nan, soti nan gwo lo a. Lè m gade, misye te konsève pou mwen kanè de sizyèm a la filo. Avant ça, dans ma tête, je pensais que j'étais un très, très bon élève. Gen de nòt m ap wè, m di, ou kwè se mwen? Cela prouve que nan lavi, et je pense que kanè sa yo, se chemen lavi l tou. Le plus souvent, ou konprann ou ka fè tout bagay, ou pa t janm fè echèk, men lavi se yon suite d'échecs. Ou gen pou tonbe, ou gen pou movèz nòt. Fò w kanpe, rekòmanse a chak fwa, frape nan pòt yo. Mwen vle di nou ke osi, il a été quelqu'un que on prenait le temps, on voulait savoir pourquoi tant de choses, pourquoi tant d'acharnement pour certaines actions. Maintenant, je peux comprendre que l'éducation a une force. L'éducation apporte ses fruits, mais ça va très, très lentement. Si papa m te vle wè rezilta sa l t ap fè kòm edikatè, eksetera, sa t ap pran tan. E si l pa t pasyan, li pa t ap rive la. Non seulement il était pasteur, il a été une fois maire de Torbeck, il a été aussi notaire, mais il revenait toujours à son amour premier, son église, son école. Li pa t konn di pitit li yo, mwen renmen nou, pran w nan bra l. Men misye te gen yon pwen fèb, se pitit pitit li yo, sitou pitit fi yo. Sa misye pa t jwenn lè l t ap fè timoun, li jwenn li nan mesye l yo. Chak mesye yo ba li youn, de pitit fi. E lè w wè l avè yo, ou wè se yon lòt moun. Dèfwa m ap mande, ou kwè se misye k ap fè aksyon sa a? L ap pot ti pen pou yo, ti bonbon, ti sirèt nan pòch li. E a chak fwa lè l wè yo, li toujou kontan e menm eseye ba yo leson. Tout arrive pour une cause. Aujourd'hui, c'est le départ. Comme on dit dans la Bible, des fois la chair est faible, mais l'esprit est bien disposé. Son esprit était encore disposé et disponible pour continuer à vivre, mais son corps l'a lâché. Son corps a dit stop. Ou fè tout aksidan sa yo. Ou fè tout sa w te gen pou fè yo. Wi, ou ta ka kontinye ankò. Men, c'est la fin pour toi. Maintenant, la fin pour lui, mais et nous? Sa n ap fè? Sa n ap fè ak Maya? Se kesyon sa m ta renmen poze anpil nan nou ki la. Paske nòmalman, la destruction est naturelle. Si n pran tanp sa, n fèmen l, nou pa fè l anyen, se sûr, apre 1 an, 2 zan, l ap periklite, l ap fini. Men se à nous, à vous de prendre la relève. Alors, avant de terminer, je vais prendre le temps de remercier tous ceux et toutes celles qui nous ont aidés à avoir la veille d'hier et la cérémonie d'aujourd'hui. D'abord, je dois un grand merci à la communauté de Maillard, à Pasteur Neptune qui a tout coordonné. Bagay yo pa t fasil pou misye. Neptune, m panse se yon tès w ap pase jodi a, ou wè nan kisa w ye. Aussi, merci aux pasteurs de l'Église de Dieu Réformée qui ont participé avec nous pour monter cette programmation. Merci à Rémi Saon pour la sonorisation, à Don Disage pour l'éclairage, à Macdor, entreprise funéraire. Merci aussi à Fernand de Compagnie Créole. Merci à mes collègues de travail de la Grâce et de la Grâce Solution. Un merci très spécial à mes frères, mes cousins qui sont ici présents avec nous. Dans la famille, on sait vraiment qu'on est une famille. Des fois, ce sont dans les moments difficiles. Alors, je voulais vous laisser sur ces mots. Aujourd'hui n'est pas une fin, c'est plutôt le début d'un nouveau chapitre. Alors, à vous d'écrire votre partition dans ce grand livre. Merci.